Darline Desca kontinye pou fè yon lòt deklarasyon, m pral bezwen opinyon. Gen toujou? Oh wi, Darline raje nèt. Dede ma chérie ou fè nou wont. Zanmi konnya m wap fè live dri konnya kaka voye. Anpil moun pou yo rive fok yo bay anpil moun kraze yo. Chèche yon vye nèg degajew la fon vye grenn pitit sispann redi ap mache nan tout peyi a fè ti figi di nan mikwo fè radotaj lavi a pa gen anyen lap bagay kreye yon biznis pa vin ou rantre nan koze nivo atis la tout di. Monte sou entènèt la, ou nan pisin, ou ouvè telefòn ou wap fè live. Nou pa bezwen sa nan men w, nou bezwen mizik. Pa gen Ayiti ankò, pa gen gwo bòs ankò pou bay kòb, tout moun lage la, kaka voye. Epi Roody avèk Darline yo fon yo yo fon bagay yo di kèt Darline ou konnen afè pam wi kòm nan moman la ou pa sou anyen ba yo yon ti jan w konprann banm yon ti bri banm yon ti bri. Ok, m panse ke Darline Desca son ipokrit. Darline nan, Darline Desca konn chante. M ta pral di w gwo koze wi sesè lòt moun ou gen chans ou sot okap ou fon kaka map fè w ranmase l paske nap netwaye okap ou pa kap vin poupou atè a la. Gade w maten an la ou pase la figi a fin ale kòmè epi gen ti bagay pou pran pou rajeni vye figi w fin granmoun al chèche lòt bagay pou fè. Donk tout frap Darline ap pran la jodi a e li k chèche yo. On moun kap chèche limyè e ou gen lenpresyon son atis ou gen lenpresyon ki wè jwèt lap jwe sann li yo mete l sou ban epi lap chèche sisite oubyen takinen antrenè a pou yo mete l sou bagay la. Se pa wòl ou.